Li menm ki pral pèmèt nou konnen kòman batay la li menm l ap kontinye e jan ke li menm li te pwomèt li, èske toujou gen menm volonte a, èske ebyen yo menm yo toujou sou chan batay a. Bonswa Ti Mepri. Bonswa madanm Berthe, bonswa moun ki sou k ap fè Matin yo. Mwen salye tout moun ki nan radyo a, mwen salye tout moun k ap tande radyo a, ni entènasyonal, ni nan peyi pa m nan, ke m fè sakrifis pou m vin delivre a. Men jodi a, premye seksyon an dèy, e premye seksyon an kouri, paske dlo, moun pa janm dlo pou travay. Jodi a, m te di moun yo, m ap libere yo, paske se m te di bat, m te di dat la, mèkredi, paske se yon kou, se yon kou pwograme li te ye, paske li te pa kapab sou radyo, sou lèzòd. Paske lè w se yon batayon, w ap batay pou delivre yon pèp, gen yon kalite nèg k ap vòlè, fè kòb, gen yo gen otorite k ap ba yo lajan pou y achte bal. Men gen bagay ou pa ka di. Mwen m mete, m di mèkredi, jodi a m sou yo. M te atake yo dimanch, e yo rekile, yo fè bak, jiskaske yo tounen vin jako, m al nan mouda yo, jiskaske Luckson viktim. Mwen pran youn nan gwo yo toujou. Jodi a, sa k sere, mesye, yo gen moun nan men yo. Yo gen pil moun nan men yo. Jodi a ap santi. Jodi a. Men, m t ap fè kout tas la Preval. Lè yo fè m konnen yo pase sou do larivyè pou yo antre Savyen, m di jodi a, m p ap fè moun fè Preval viktim. Men, m pa pou di se alèz m alèz Preval non. Men, gen anpil moun Preval ki sitirè. M konnen sa yo. Gen nèg k ap bay nèg yo swen Preval, mwen konnen. Gen nèg ki ap nan Yaya. Gen k anndan Preval, nèg yo se Luckson te lakay li t ap pran swen. Mwen konnen. Men, yon sèl bagay, m sovgade, m vin fè pèp, delivre yon pèp. Mwen pa chwazi fè moun abi. Sa fè m pran lèzòd, se bagay mwen di pou moun nan fè bak. Men, si m toujou ap tire sa nan zòrèy mwen toujou, popilasyon an ayayay. Paske, pa gen okenn moun k ap ede m. Tout sa m fi genyen pase. E mwen k ap achte tout sa m gen ki gen pou ki pou al fè avòtman avèk k ap vòlè, ki gen otorite k ap ba yo bal. Malgre nèg yo ap kouri, yo ba yo bal Yankou. Moun Yankou sitirè. Luckson, gen jan Yankou. L ale, ki bò sa ankò mesye, jan yo di m nan? Tapyon. Men jodi a, Odma bezwen kite zòn nan pou l antre Pòtoprens, pou l abiye anfòm. Sitirè yo dakò. Yo pa di m kote Odma kache. Malgre nèg ap kouri sou do larivyè, m ap file mouda yo. Tout m pa fè, yo pran m fè foto yo la. M panse tout moun ap wè kote m rive a. Paske lè m pale, e pa di m pale m fè moun plezi, m pale sou aksyon m. Paske m prè pou m delivre pèp. Depi w ap delivre pèp, pa gen anyen pou kache. Paske mesye lajistis la nan mouda w. Pèp la pi fò ke jistis peyi a. Paske jistis peyi ki gen la, se blòf y ap bay. Se mafya yo ye, e kòb k ap dirije yo. Doktè Bob tout rivyè ap bay nèg yo swen, dis fyète ap pran bal sou Pòtoprens, kwa yo rele ranfò Pòtoprens si yo ka rantre nan zòn nan la kounya. Men sa menm di yo sa, m ap resi fè yon gwo krim. Pa imajine fyète k ap pase sou sa menm. M ap boule tout nèt. Moun yo pa moute fyète paske gen moun ki avè m ki ka gentan boule nan tout moun yo al sou machin nan. Men m pa ta renmen sa fèt. Men machin fyète, machin ki plis rivyè, ti yas yo, k ap fè ti rivyè yo, m ap boule tout nèt plat. Men se paske yon kou. Paske nèg sa yo, se bal y ap pran la, se ni Yankou, ni Savyen, ni Preval, se ak nèg yo ye. Jounen jodi a, si m wè Ti Mepris, kòman yon timoun ki dakò kite Etazini, pou jodi a, pou m delivre yon pèp k ap soufri, mezanmi, poukisa nou fè sa? Poukisa nou fè sa? Poukisa se lajan vòlè ap fè yo trayi popilasyon an? Poukisa? Poukisa? Sa tris. Popilasyon tout an patou. Kouri n ap gen batay la. Menm si yo kouri, yo sere yo, n ap gen batay la. Paske sa m ka di nou, jounen jodi a, m se yon bèl viktwa ke mwen swete anpil moun, anpil nèg tonbe, anpil nèg nan bouwèt, yo t ap vote yo konnen m pa t nan zòn nan, epoutan m te nan zòn nan. Men sa fè m pa pran mò vin lakay mwen, se pou yon rezon. Paske lè yo pa lage sou rezo sosyo yo, yo pa lage sou Facebook, sou YouTube, se mwen k pral peye sa. Mwen ap gen twòp chaj sou do m pou m al reponn devan lajistis. Pou wè sa ki bagay m kite nan fènwa. E wè m fè ou fè, m fè ou fè videyo zòn yo, tout kote m pase, kote yo pran fè, bagay biyè yo. M fè fè foto yo. pa byen. Lè m ap pale, pa lach. Kòm se m te yon nèg Pòtoprens, mwen pa pè. Nèg Pòtoprens pa ka batay. Y ap vin pou yo ka vòlè. Yo pa konn batay. Menm si yo di, yo te fyè pitit Desalin. Desalin se ti rivyè mache Desalin konn ye. Fò la ka tape yo. Mezanmi, Mepri ap mennen batay Desalin nan. Ni nèg ki nan pouvwa a k ap sipòte nèg yo. Pase gold bay nèg yo antre. Mwen pa pè. M ap batay jiskobou. Mezanmi se garanti popilasyon pa m yo. Ede m. Ede m. Paske pa kite m febli. Ede m. Paske m ap goumen bann mafya ki nan pouvwa a, k ap pran kòb taksyon, k ap fè kòb sou do nou, k ap bay nèg yo sa yo pou y achte minisyon, pou yo voye minisyon ba yo. Popilasyon ede m! Pa kite m pou kò m! Pa kite m febli pou m pran nèg yo. Chak jou Bondye mete pou m frape yo. Paske lè m di m ap frape yo, m fè l vre. M te moute m fè videyo kòm pwouv pou m te moutre nou tout sa m te konn ap di yo. Moun Preval, jan m renmen yo, m di yo, I love you, I love you, I love you, I love you so much. Poukisa jodi a n ap trayi m? Kounye a gade kòman te boule ba Leon, te kraze ba Leon. Nou pa t janm di anyen. Men jodi a, mwen kòmanse boule anpil kay nan Savyen. Tout sa k pase yo tonbe sou do m. Paske m ap delivre yon pèp, mwen pa pè. Tout sa, tout mò k genyen yo sou do m, m pa pè. Paske m gen kouraj pou m kanpe paske se pèp m ap delivre, se pa vòlè m pral vòlè, se pa moun m pral kidnape. Zam ki nan men m nan pou m delivre pèp la. Gad nan videyo w ap wè m devan a yon wòb mov sou mwen. On gon bòk gen mouchwa blan sèlman. On bòk gen mouchwa wouj, mouchwa vè, mouchwa nan men m. Se mwen menm Mepri ki devan k ap mete ekip la. Ou wè m poukò m devan an? Paske mwen k ap mennen ekip la. Paske m pa te viktim. Paske daprè sa m pran zòn nan depi nan 2 zè di maten. Paske sa k te rive a, pou pa rive ankò. Kounye a la, yo ap tout ap kouri, ap kache. Yo pa gen pou m te fè videyo, pou di wi, y ap pran kè moun. Mepri te pare pou yo. E pou sa jounen jodi a, m ka fyè pou m pale. M pa tris. M pa gen okenn chagren m genyen. Paske sa yo di m pa t a, m fè l yon premye fwa, m fè l yon dezyèm fwa. O piblik pou moun wè ke leta yo fè l ka pale pa ka goumen. Odma, m sot nèg Pòtoprens, ti lapli, lòd, gou, m pa gen pwoblèm. Sèlman, jan nou gen ekip Pòtoprens la, nou gen ekip tou. Sa m pa regle yo nan batay la, paske bitasyon m nan pa renmen moun deyò vin goumen. Men, malgre sa, yo di menm si yo viktim pou mwen, y ap vin batay. Men se tout nèg nèt, tout moun mwen nèt. Mesye, nou pral batay. N ap batay. Menm si w wè m tonbe, e pa sa k ap rive. Sa se yon pleonasm m fè. Pa gen nèg ki ka viktim mwen nan anyen. M kont sou mwen, m ni pa djòlè. Ke tout nèg ki bon yo parèt anfas Mepri, parèt kote ki pi fèb la, pou ap vin parèt fè chewòf. Vin anfas mwen, apre de twa minisyon m lage sou do w, ou pa pran, m met ajenou devan w. Paske menm si m pa t al lekòl pou sa, men gen jan w gen bagay nan men w, ou abitye avè l, gen tout bagay ou ka fè avè l. Sou laprè, paske m fyè, m ap goumen pou pèp, m ap delivre pèp ki nan grangou. Sa fè m di l, men zam ki nan men m nan, m pa menm al vòlè. Pou m al fè popilasyon abi. M gen zam ki nan men m pou m delivre pèp. Men jodi a, yè mwen gen zam. Men mwen gen zam pou m afwonte vòlè, asasen, menm nèg nan otorite yo ki apiye nèg yo pou yo vòlè. Men se yo k ap travèse kou la. Konbyen machin polis ki al bare nèg yo an kou? Konbyen machin polis ki gen nan peyi a? Yo kenn fèmen je yo. Kou la yo wè nwa, demen si ve klè, je yo va klè sou mwen. Mesye! E pou mwen m t ap goumen. Ret tann mwen, mwen pou pase pou lajistis. Si se pou di lapolis k ap vin arete m, m ap pase sou zantray Mepri. Epi ou pa ka sipòte l. Nèg nou pè yo, menm de mouton sa pa fè yo la. Al lakay kote nou pase, pase on wout yo mete yo an otaj. Yo di Mepri pran l. Depi nan 2 zè jiskaske nan 11 è midi mwen sou li. Jou jodi a, Mepri, e pa Mepri ki wa a non, popilasyon k wa. Paske m dakò kite Etazini pou yo, pou rèl yo, poukisa lòt moun sa yo, mafya sa yo pa respekte kri pèp la? Pou gen eleksyon. Y ap vin bay 1000 goud pou vote yo. M ap tann nou, m ap pare pou nou. M poko prèt pou al Etazini. M ap ret la avèk pèp la. M ap pran tout soufrans avèk pèp la. Mwen di a, m pa gen entansyon Etazini nan tèt mwen ankò. Pou m jwenn sa lidè ki pou nan Latibonit ki pou gide moun yo, se yon moun ki fyab. Se yon moun ki pou la, ki pou tande rèl pèp la, soufrans pèp la. 3 zan edmi, pèp la ap soufri, ap kouri. Men jodi a, pa gen okenn moun ki di anyen. Gouvènman pa di anyen. Yo pa bay Leta, yo pa bay lapolis lòd pou antre Savyen. Pandan yo pa bay lòd la, mepri te moutre yo m antre fasilman. San ke m pa t al lekòl pou sa. San ke m pa gen okenn fòmasyon pou sa. Men, mepri a entelijans pa l. Paske m sot nan matris pèp la. Gen jèn ka konprann bagay yo pou m fè l. Chak jou gen yon kou. Chak jou gen yon teknik. Chak jou gen yon fason pou dirije bagay yo. Mepri gen kapasite pou sa. Menm si mwen pa al lekòl fòmasyon pou sa. Men, mwen pa gen m pa al lekòl fòmasyon pou sa, men pou gen anpil kou anba men, anpil kat anba men. Men, si se mwen menm k ap dirije twoup pa m nan, sa fè m pisan ke lapolis, se otorite yo k fè sa. Paske otorite yo pa bay lòd pou sa byen. Gad kòman m antre sa byen. M fè sa m ye, sa m vle, manje, bwè, benyen, moun ap rele anmwey, yo rive Savyen. Men jodi a, pèp la tèlman fyè, yo rive Savyen. Akoz de sa k ap rive yo, pèp la te prè pou yo te mouri, menm fi kòm gason. Men se premye fwa m wè sa fèt nan vi m, pandan m gen nanm. Pou m wè fi kenbe baton wòch nan men yo, lè yo rive Savyen, yo rele anmwey, yo rive Savyen. Sa fè m fyète m, sa fè bonè m. Poutèt sa, m prè pou m mouri pou yo. Menm si otorite k ap bay rebal yo, k ap pase pa anba, menm si y ap rele m, manti! Yo gen kòb y ap bay nèg Savyen. M konnen, men m pa pè, pa trèt, men pou ale jiskobou. Menm si se mwen pou kò m, m ap goumen. Mesye, medya kote w.